Onètman, m pa t panse l t ap rive bonè konsa. M panse m t ap rive 1 milyon, men nan fen ane a. M di w ba videyo sa yon like si w renmen l, se sèl fason sa pou w ede nou tou pa bliye abone avèk chanèl la konsa nou pap janm rate anyen. Touswit ann antre nan videyo a pou plis detay. Men lè Rete la soti, m te petèt gen petèt 4, 5 mil moun k ap follow m pa semèn. So, e m di, bon, sanble m tou pre milyon an. I'm happy, I'm happy because m se yon Ayisyen k ap viv ann Ayiti, ki fèt ann Ayiti e k ap evolye ann Ayiti e ki chante an kreyòl e fransè. Donk, m pa chante nan yon lòt lang ki ka pèmèt ke lòt nasyon vin swiv mwen. So, sa vle di yon pakèt bagay pou mwen, men sa vle di tou yon pakèt, sa vle di yon pakèt responsablite. Donk, m kontan lefèt ke m gen tout Ayisyen sa yo k ap swiv Rutshelle. Rutshelle! W ap byen pale cheri. Fanatik ou yo avè w. Men Rutshelle, nan 1 milyon sa, konbyen zonbi ki gen ladan? Bon, m panse tout moun gen zonbi. Ou gen zonbi, m gen zonbi. But, zonbi nou yo, m pa konn kote yo sòti. Paske mwen, m pa konn sou paj mwen yo vivan. Oh! Bon, Rutshelle, nou ka remake ke, bon, m konnen ke m pa nan polemik, men si gen de bagay kòmsi ki reyèl sou rezo sosyo nou ka pale de yo. Poukisa ke 1 milyon Blondine Ferdinand monte epi l desann? Epi pa w la li menm, li rete stab. Just, nou konnen mwen m pa nan polemik, m pa bezwen konn biznis moun. Men m just bezwen konnen poukisa ke 1 Tande, milyon Tony, pa w la nou pa ka rete konpare stab, 1 milyon. epi Tony, Blondine Tony, Ferdinand, 1 nou milyon pa pa l la monte, Tony, epi l desann ankò. Tony, nou pa pral fè gè milyon, on est d'accord? On est d'accord, nou pa pral fè gè milyon, kòman entèl fè gen 1 milyon desann epi pa Rutshelle la rete. Actually, m pa gen 1 milyon. M gen 1 milyon 20 mil moun k ap. Apa de Rete la Rutshelle, èske gen lòt mizik ki soti pandan moman kowonaviris lan, konfinman an, èske gen de mizik ki soti ke ou tande de kote pa w pèsonèlman ki rive sou ou? I'm sorry? Sa w di? Èske gen de mizik ki soti pandan moman konfinman an, sa vle di de atis ke ou pa konnen oubyen ou konnen, èske gen de mizik ki soti epi ki rive sou ou? Ah wi, mizik Darline Desca ansanm avèk lòt atis lan wi, mwen tande l e mwen vrèman, vrèman danse sou li. Mizik Kolonèl la tou. M ap salye. Ok. M ap salye Kolonèl. M dakò, m dakò, so ou di lòt atis la. Ok. Men kòman pou abone avèk chanèl YouTube la. Moute sou YouTube ekri Elou TV epi wap chache li. Yap moutre w li epi wap klike sou li epi wap klike sou s'abonner epi peze ti klòch notifikasyon ou pa rate anyen.